Salut mes amours, salut mes beautés chéries. E sa k pase, n ap boule. Jodi an mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou, pou mwen kapab enfòme nou de fwi, chak bagay ke nou genyen lakay nou natirèl, ke anpil nan nou, nou pa vrèman konn enpòtans yo. E jis avan ke mwen kontinye avèk li, nou gentan gon ide de sa ke m pral pale. Jis avan ke mwen kòmanse avè l, mwen vle envite ou, si ou poko abòne a chanèl lan, abòne a chanèl lan, envite paran, fanmi, zanmi, e fè yo konnen chanèl lan, epi ban mwen yon like, e subscribe, epi klike sou ti klòch lan, notifikasyon an, afen ke a chak fwa ke mwen upload yon videyo, e ou menm ou kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Nou kapab gentan wè, mwen pran melon an, kote ke m te gentan kòmanse koupe l, pou m montre nou ke mwen menm, mwen fanatik melon. Lontan m pa t tèlman fanatik li, m te manje l, men pa t yon bagay ke, men lè m vin dekouvri tout avantaj, benefis ke li gen ladan l, sa vle di, mes aïeux, mes amis, Bondye deja mete remèd pou tout maladi nou yo. Men anpil nan nou, nou neglije yo. Nou pa tèlman pote ka ansanm avè yo, epi maladi ap detwi kò nou. Ebyen, melon sa ke n ap gade an, melon wouj lan, se yon melon ki chaje benefis, ki trè, trè, trè bon pou sante. Pakèt benefis, e se sa ke nou pral pale jodi an. Melon sa ke ou wè jodi an, ki se melon wouj, gen plizyè tip de melon, men jodi an n ap pale de melon wouj. Melon wouj, premye bagay m ap di w ke li bon pou enflamasyon, ok? Sètadi gen sòt de enflamasyon ke sitou sou, si moun nan, dèfwa moun nan anndan kò li, nan ren li, konn gen sòt de enflamasyon, ou, e sètadi, dèfwa ou gen dwa al kay doktè pou doktè, men avèk melon an, ma chérie, mes amours, mes beautés chéries, avèk melon an, sa ba w sou de chèz. Manje melon anpil, paske ou jwenn melon sèlman nan moman ete. Se sa k fè mwen vle ankouraje w pandan moman ete an la, manje anpil melon. Non sèlman li bon pou enflamasyon, li ede avèk kansè. Moun ki fè kansè, jodi an la nou kapab wè lemond lan, li ravaje anpil pa kansè. Gen tout sòt de kansè, kansè du sein, gen kansè pwostat, gen tout sòt de kansè, kansè nan zo. Sa vle di gen tout sòt de kansè kounye a la, mond lan li ap rap, lontan se te yon kesyon de lèp, se te yon kesyon de sida, men kounye a, pa gon kesyon de jèn timoun, pa gon kesyon de jèn, pa granmoun, kansè lan li atake tout moun a tout aj. Sa vle di, toutotan n ka evite l, an nou eseye evite l. E li ede, li gon prevansyon pou azma, paske gen moun anpil fwa ou gen tandans, si w ta gentan fè azma tou, e moun ki gen azma yo, oubyen pou ka evite l tou, manje melon. Epi tou, tout sèl ki ta, paske sitou lè w mache nan solèy, paske li toujou gen tandans, konprann, pou solèy lan, li abime po an, pou l ap redi po an, men lè w manje melon an tou, paske li bon pou po tou, lè w manje melon an, li ede avèk jan de bagay sa yo. Gason ki gen pwoblèm erektil, ki gen ti pwoblèm, pa ka twò bay bon ti randman yo, konprann. Nou manje melon e sa ap ede nou pou nou pwisan, ok? Ou menm ki se yon atlèt, ou ale nan, e ou ale fè spò toutan, misk yo, misk, ok? Paske gen anpil fwa lè w al fè spò, sitou si w fèk kòmanse, ou gen tandans misk yo pa t detire, e misk yo te konsantre, lè w manje melon, li ede avèk sa. Ou menm ki gen pwoblèm ipètansyon, ou tansyon ou pa ka kontwole, manje ti melon ou toutan li, paske li gen potasyòm ladan li, li ap ede ansanm avèk ipètansyon, l ap kontwole l. L ap kontwole l. Lè m di kontwole an, lè w kòmanse manje bon ti melon ou toutan w ap manje melon, ou pral, lè w pran tansyon, tansyon ap tankou yon ti tansyon, yon tansyon ti bebe. Li kontwole dyabèt, moun ki fè sik, ok? Toutan w ap pran ensilin, toutan ou sik ou pa ka kontwole, Mwen garanti w ke manje melon maten, lè w fèk leve manje melon an, epi nan aprèmidi tou manje melon ankò, sik ou pa ka pa kontwole. Fè yon dayèt melon. Lè m di dayèt melon an, m pa vle di ke sèlman manje melon non. M pa di manje melon sèlman epi pou sik ou ap bese non. Ou gon rejim ke w ap swiv, manje melon maten, manje melon aprèmidi, sa ap ba w sou de chèz, paske melon an, lè w manje l, li gen anpil dlo ladan l, li plen w, ok? Epi li bon pou zo, moun ki gen pwoblèm zo, ok? Li ap ede w, paske anpil fwa yo di w lèt la bon pou zo, li ede a zo an. Melon an tou li bon pou zo w, li ap ede w ansanm avèk zo w manje li. Li egalman li ba w booster nan immune system ou, ok? Li ap ede w anpil. Paske li gon sòt de vitamin C ladan l, l ap ede w. Paske anpil fwa, immune system ou konn on ti jan fèb, ou toujou ap gripe, ou toujou ap gen yon seri de bagay. Men lè w manje melon an, li ap ede avèk sa. Moun, epi tou, li se yon enèji natirèl. Anpil fwa n ap achte enèji ki nan kenn yo pou nou bwè, pou l kapab ba nou enèji. Nou pa menm bezwen fè sa avèk, nou pa menm bezwen fè sa. Melon an ke nou manje le maten an, li gentan ba nou ase denèji ke nou bezwen pou nou kapab avanse, ok? Ase denèji ke nou bezwen pou nou kapab avanse. Li ede avèk ren, moun ki gen pwoblèm kidney yo. Li ede avèk ren. Si w gen pwoblèm renal, bagay sa yo, manje melon an, li ap ede anpil, anpil, anpil avè l. Epi li se yon anti-kansè tou. Lè w manje melon anpil, sa ap konbat anpil avèk kansè la. Sa di pa sèlman melon k pral trete non, men tank nou ka fè prevansyon de seri de bagay, nou fè prevansyon sa yo, nou manje anpil melon paske li bon pou kansè la. Si w konn yon moun ki fè kansè, envite moun sa manje anpil melon. Paske, e ou menm tou, pa tann se lè w fè kansè pou lè sa w pèdi apeti, ou pa ka manje, epi pou pa, e pou e kounye a w pral kòmanse. Depi kounye a, manje melon. Moun ki gen pwoblèm fè, moun ke kòmsi ou tankou ta vle anemi, moun ki gen pwoblèm fè, manje melon. Manje anpil melon paske li gen yon oksijèn ladan l. Oksijèn nan, kòmsi li oksijèn ke kò a bezwen pou l fonksyone avèk fè lan, li genyen l ladan l, sa vle di manje melon. Youn nan bagay ki ka enterese medam mwen yo, pa sèlman medam yo, egalman mesye yo tou, paske tout moun bezwen gen bèl po, ok? Tout moun ta renmen rete jèn, sa vle di lè w manje melon, li ede anpil, anpil, paske li gen anpil vitamin A ladan l, li gen anpil vitamin A ladan l, ok? Li bon pou po e li bon pou zye. Li bon pou po e li bon pou zye. Tankou nou konnen kawòt, kawòt gen vitamin A ladan l. Kawòt la li bon pou po e li bon pou zye. Lè w bwè ji kawòt, li ede w a zye w, li ede w avèk po w tou. Ok? Se poutèt sa m envite nou manje anpil melon. Li bon egalman pou pèd de pwa. Ou menm ki santi w twò gwo, sitou pèd de pwa o nivo de vant, ok? Li ede w avèk sa. Si w santi vant lan gwo la, ou konprann, paske lè w manje melon an, sa l fè? Li gen yon pakèt dlo ladan l, li vin plen w. Li vin pa tèlman, lè w fin manje melon, ou vin pa tèlman enterese pou w al pede manje konbyen lòt bagay ankò, paske l deja plen w. Li ap ede w pèdi pwa. Se sa k fè m sot di moun ki atlèt yo, non sèlman l bon pou misk, lè w ap fè spò, ou manje anpil melon, li ap bon pou ou tou. Li gen vitamin C. Se sa k fè w wè non sèlman l gen vitamin A a ki bon pou po a, vitamin C a ki bon pou po a. Se sa k fè avan m te di nou yon bagay ki rele sèl damage, sa vle di ki lè w ap mache nan lari, e solèy lan lè l frape ansanm avè w, li ta vle kreye de rid, ebyen avèk vitamin C an ki ladan l lan, li ap lite avèk sa, ok. Li bon pou moun ki, li bon bòn imè tou. Lè w leve nan maten, gen moun ki konn di yo pa yon moun ki matinal, lè yo leve, yo, konprann, yo gen ti move jan yo. Epi gen melon an, lè w manje l tou, li ede w anpil, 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 anpil avè l, ok? Avèk imè lan. Youn nan bagay ke jan m sot di an, melon an gen anpil dlo, li idrate le corps. Sa vle di, lè w manje anpil melon an, e sa k fè lè w bwè anpil dlo, li bon pou ou. Non sèlman w ap bwè dlo epi w ap manje melon, ebyen, mes amours, mes amours, sa li bon pou kò an nèt, paske li idrate kò an. Se sa k fè w wè li vin bon pou po an, li bon pou zye an, paske po w bezwen anpil dlo, kò w bezwen dlo. Sitou ou menm k ap mache nan solèy, ou menm k ap mache toutan, ou menm ki se yon atlèt, ki ap fè spò, li gen anpil dlo, li bon pou ou, ok? Epi yon lòt bagay tou, moun ki gen pwoblèm kè. Moun ki gen pwoblèm kè, sa vle di ou gen, si w konn yon moun ki gen pwoblèm kè, envite l manje melon an. Sa ap ede li anpil, anpil, anpil. Ebyen, mes amours, jan w wè m sot di an la, lis lan long, ou konprann, si m ta pran reprann, m gen dwa reprann li trè, trè, trè vit pou ou. Ok, jan w wè m sot di an, li bon pou enflamasyon, li ede avèk kansè, li fè prevansyon pou asma, cell damage, pou moun ki gen pwoblèm kè, gason ki gen ti pwoblèm, ou konprann, pa ka bay twòp andirans yo, li bon pou nou mesye tou. Li bon pou misk, nou menm k ap fè ti spò nou, misk nou santi l konsantre, manje melon, li kontwole ipètansyon, li kontwole dyabèt, li moun ki gen pwoblèm zo, ok, manje melon li bon pou ou, li bon booster nan immune system ou, dèfwa immune system nan li yon ti jan fèb, ou toujou ap gripe, manje melon, li ba w yon enèji natirèl, ok, e sa di nan maten, sitou lè n leve nan maten la, nan ti jan fèb, ou konprann la, manje ti melon ou, l ap ede w, li bon pou ren, moun ki gen pwoblèm kidney yo, l ap ede nou tou. Li se yon anti-kansè, si w konn yon moun ki pa menm tan nou bezwen fè kansè lan. Depi kounye a, manje melon. Moun ki gen pwoblèm fè, li gon bagay nan oksijèn nan kò an ke l bay. Vitamin A, li bon pou po e zye w. Li ede w pèdi pwa, li gon vitamin C ladan li, li bon pou imè, li idrate kò an. Ebyen, mes amours, se tout ti sa ke m te gen pou nou, ok? E se tout ti sa ke m te gen pou nou, epi pwochèn fwa m ap vini avèk yon lòt videyo pou mwen kapab pale nou. Chak tan m ap vini avèk yon manje diferan. Lè m di yon manje diferan, mwen chwazi pou mwen fè, pou mwen montre nou valè manje natirèl nou yo genyen. Pa tann se konprime, tout bagay se konprime, konprime, konprime. Men avèk natirèl, Bondye mete remèd pou tout maladi. An nou manje, an nou kenbe konsèy. Pataje videyo an, ban m yon thumbs up, ban m yon like, e abone a chanèl la, ok, pou w kapab toujou jwenn enfòmasyon yo. Pase yon bòn joune, rete, an nou renmen len lòt, epi respekte lòt, epi konsa n ap avanse, gen konfyans nan tèt ou. Love you guys.